Gen papa sa. Sa m sot wè la menn jodi a Jezi pa ka pa desann menm menn. Bondye ap desann kanmenm. Oh! Yo, talè a menn nan koridò a papa. M sot kwaze de medam k ap goumen menn. Gen youn ki gen yon fo cheve nan tèt li. L ap la li grandi. Ale! Apre sa, lòt la konn plis ke li. Lè l tonbe menn. De pye medam yo leve, sa m sot wè a m sezi menn. Ban m tou mete m an aksyon pou ou. M sezi papa, m sezi. Ou ap esplike m yon bagay, mwen pa ka aksyon. Non, e vrè menn, yon lòt ki. Ou pa sezi m apre, ou pa m wè sa m ta fè w wi. Kisa w ta fè m? M ap esplike w yon bagay. Ok, ban m yon bagay tou, talè, ok. Ok, wi, m konnen w renmen esplike. M ap esplike w yon bagay. Ok, talè. Ale tout bagay sa ou pa separe. Non monchè, ti pati m te kanpe monchè. M pa ka separe monchè. Sa k fè ti pati w kanpe a? Paske medam yo te san kilòt menm. Kisa?